Donk, nan kad pledwaye ke nou te mete pou nou apiye yo, yo te chwazi tèm ki gen rapò avèk vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi nan depatman an. Donk, sou tèm sa, nou te mete yon konsiltan ki apiye yo, ki akonpanye yo, ki fè yon plan de fòmasyon avè yo, ke yo menm y al fè sansibilizasyon nan komin kote yo ye an, e yo wè avèk otorite yo, yo kòmanse fè sansibilizasyon e chita pale a. Mentnan, nan kad pwogram nan te genyen nan pou yo te boukle pledwaye a, fòk yo te fè dyalòg avèk otorite lokal yo, ke se swa lapolis, ke se swa lajistis, ke se swa dè otorite tou nan nivo sosyete sivil la. Donk, yo fè l andedan komin kote Pagòd ap travay yo, ki se Bomon, Chanbelan e Bonbon. Men, nou konnen desantralizasyon an, se sa n reve a, poko fèt. Donk, li te enpòtan pou yo vin anndan depatman an menm, pou yo wè ansanm avèk komisè di gouvèneman, pou yo wè ansanm avèk responsab lajistis yo, pou yo wè ansanm avèk lòt moun k ap travay tou, lòt sitwayen konsekan ki kwè ke yon sosyete pa ka chita sou dezekilib sa. Yon sosyete pa ka chita kote viktim yo, se yo menm ki viktim double fwa, alòske moun ki koupab yo ap mache gaye. Donk, Pagòd te ba yo apui, se yon pwosesis ki te dire depi an mas, donk ki vin boukle la, e n te estime pou nou te fè li nan kad 10 jou aktivis nan jounen 25 novanm, ki se jounen entènasyonal sou vyolans k ap fèt sou fanm. 10 jou. 10 jou. Donk, kounye a la menm, yo te fè tout lòt aktivite yo, te gen plizyè tip daktivite, te gen kyòs la ki te fèt devan pakè a, te genyen dyalòg la ki fèt deja avèk komin apa de fòmasyon ke yo te fè, genyen petisyon an tou. Donk, yo charye tout kaye de chaj yo epi yo vin la, yo prezante l bay laprès nan mwens ke 2 semèn, gen anviwon 10 000 sinyati reyèl avèk non, prenon, nif, sinyati kote laprès ka verifye otansite yo. Donk yo boukle l lajounen jodi a, n espere ke moun ki viktim yo kapab denonse moun e sa ki fè yo mal yo, e otorite lokal yo menm kòm sitwayen tou, fò pa fè konplis ak kadejakè paske l se mari w, paske l se vwazen w, paske l se kouzon pitit ou, paske si gen yon vrèman yon egzanp ki trase andedan depatman an, pi devan n ap jwenn mwens ka de vyolans k ap fèt sou fanm yo, mwens ka de vyolans k ap fèt sou tifi yo, e n ap gen yon sosyete ki plis ekilibre tou, kote dwa fanm ak dwa gason yo respekte anndan sosyete a. Donk swit lan, n ap achemine petisyon, rezilta petisyon an vè ki de dwa. Te gen reprezantan lajistis ki la, n ap ba yo petisyon, kaye de chaj lan, n ap ba yo l e y ap achemine l bay ministè de la jistis, y ap achemine l vè enstans ki konsène yo tou, pou ke ansanm, paske dezekilib sosyal ki gen ant vyolans k ap fèt sou moun kòm tèl an jeneral la, li dwe konsène tout kouch sosyal, tout aktè. Donk y ap achemine l yo konsa, pwogresivman sansibilizasyon ap kontinye e pou ke otorite yo vrèman trase egzanp. Men si pa gon egzanp ki trase, nou mèt fè aktivis chak ane, n ap gen plis moun k ap vyole timoun yo bò isi a, paske tout kadejakè yo ap mache sou moun nan depatman oubyen nan peyi a. Mèsi. Voilà.